Kijan w pral vle? Ou marye, ou lakay ou, ou gen mari w, ou gen pitit, pou toujou ap pale avèk ex ou. Kot respè ou gen pou moun sa ki nan vi w la? E kot respè tou si w respekte moun sa ke w t avè l ki se ex lan ke w ba li? Ou pa ka nan pale ak ex. Ou ka al yon kote, moun nan te nan vi w, ou gon pase ak moun nan, ou gon respè ke moun nan dwe w, ke w dwe moun nan tou, paske nou pataje sa ki pi sansib ki te nan nou, ki se kò nou, ou salye moun nan avèk respè. Men moun sa pa ka nan DM ou tout jounen, w ap ba l repons, l ap kòmante, l ap sesi, l ap sela, moun sa prezan sou WhatsApp ou, telefòn w ap sone la, kiyès ki rele w, ex mwen t rele w. Tandiske, Mari w nan kay avè w, ou marye w gon lòt fwaye. M panse antre nou de a gen youn nan nou ki pa respekte tèt yo. Ou ka toujou pale ak ex ou. Nou kwaze yon kote, nou kwaze nan makèt, nou kwaze nan yon mall. Men afè pou ex ou nan stati WhatsApp ou, tout sa w ap fè nan vi w, afè pou ex ou ap rele w tout jounen, w ap rele ex, monchè, m te byen renmen l, li son, non, non. Si w wè w ap fè sa, ou pa respekte tèt ou. E si w wè w kontinye ap fè sa, ou pa respekte moun ki nan vi w la. Gen de moun, yo te la, yo pa la ankò, pa lapèn pou w ap rale yo antre ankò. E wè ex sa ke w pa vle lage a, l ap tounen avè w yon lè kanmenm. Make sa. Si l pa tounen avè w, l ap kouche w nenpòt lè l kwaze avè w. Paske ou ba l opòtinite pou sa. Mwen m pa janm nan pale ak ex. Nou pa ansanm ankò, ou bloke m, mwen bloke w tou, sa ka rive. Men kanta pou prezan nan telefòn mwen, prezan nan vi m nan, manti. Manti. Nou kwaze yon kote, o sa k ap fèt la anfòm, tout bagay poze, tout bagay poze. Bon bagay. That's it. Si w fèk tonbe sou paj sa ou ka abòne. Si w te renmen videyo an tou ba l yon like, kòmante, e pataje l avèk yon moun ke w konnen pa ka kite ex li. Se bye bye tout moun, a la pwochèn, n ap wè nan lòt videyo ankò.